di ankò. Amèn. Leve mwen. Kache mwen nan ou. Yon dènye fwa, wi, fè, wi, wi. Je ne mourrai pas, mais je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Di sa, di sa, di sa, je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ankouraje nou fò pou sa. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Alléluia. Je ne mourrai pas, je vivrai. Je ne mourrai pas. Selon ta volonté, paske volonte w akonpli nan lavi Senyè. Transfòme, Senyè. Have your way. Have your way, have your way, have your way. Wi, Senyè, nou vini a ansanm. Have your way, have your way, have your way. Have your way, have your way, have your way, have your way. Lord, have your Lord. Alelouya. Nou vle glorifye non Senyè, Senyè. Dans le nom de Jésus, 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 dans le nom de Jésus. Alléluia. Que ton nom soit exalté, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci. Seul, mon Dieu. Criez Alléluia. Criez Alléluia. Ou t ap chèche yon moun ki ka di yon mo, jwenn yon moun aswè a nan non de Jezi. Kriye Alelouya. Ale di tout bò tout yo mèt chita pa ko jwenn Jezi. Kriye Alelouya. Alelouya! Bay Bondye yon aplodisman, bay Bondye yon aplodisman, bay Bondye yon aplodisman. Wa a nan aswè a, li merite sa, li diy pou sa, li diy de glwa, li diy de lwanj, li diy d'adisyon de gras. Bay Bondye glwa aswè a, paske w jwenn yon moun ki ka fè sa, ou jwenn yon moun ki ka solisyone pwoblèm nan. Kriye alelouya! Amèn, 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 amèn. Sèvitè a ki t ap mennen vè le trône de la grâce. Aplodi medam yo k t ap chante. Aplodi mizisyen yo. Aplodi yo. Renmen yo, renmen yo, renmen yo. Si w wè yo pye atè, met soulye nan pye yo. Si w wè yo manke yon bagay, pase men nan tèt yo. Pa kritike yo. Pa joure yo. Pa ba yo kout je pou mwen souple. Bondye beni nou. Di Bondye mèsi aswè a ankò pou avèk nou. E m salye dawon de legliz avèk tout madanm li. E m salye le dwayen de legliz aswè a, pastè Devois, e le kò pastoral de legliz. Nou salye nou, sèvitè Bondye, le kò dyakonal, ke Bondye beni nou. Ainsi les membres de l'église ki la avèk nou chak swa pou ap adore le Seigneur, ke Bondye beniw, m konnen w fè anpil sakrifis pou la, paske w travay di, leve bonè, rantre ta, e ankò pou aswè a. E m felisite w, m felisite w pou kouraj ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, paske m te ka la, m pa jwenn pyès moun. M felisite w pou kouraj ou. M konnen nou fatige, m santi nou fatige, men nou brav, nou la aswè. Sa fè m toujou di, yon sèl kretyen Etazini vo 40 kretyen an Ayiti, paske pa menm afè. Pa menm afè, yon sèl kretyen, piga n joure non moun Ayiti yo. Men nou vo anpil, paske nou travay di, nou leve bonè, epi pou n vin nan sèvis ankò, e pa menm afè. Ke Bondye beni nou. M salye kouraj legliz la, pastè, m salye kouraj lidèchip ou legliz la, avèk tout kòlèg yo, tout kolaboratè yo. Ke Bondye ba yon aplodisman pou mwen, ba yon aplodisman pou mwen, ba yon aplodisman wayal aswè a, bay pastè yon aplodisman wayal. Bay lòt lidè yon aplodisman wayal. O, jèn mwen yo, mwen renmen nou. Yon aplodisman wayal pou nou chak. Ke Bondye ouvri pòt sou lavi nou. Ke lavi nou miltipliye. Ke lavi nou pa gaspiye. Ke Seyè prepare maryaj nou. Ke l prepare avni nou. Ke l prepare avni nou. Ke l restore nou aswè a. Ebyen, di Bondye mèsi, pa vre? E aswè a nou retounen ankò pou n vin nan prezans le Seyè, pou n vin adore l. E mwen t ape travay darachpye pou m salye prezans ou e pou m ba w souri, pou m fè kè w kontan. Men jiskisi, Mèt la pa ban m pèmisyon sa a. M ap rete nan liy li mete m nan jiskaske jou m yo fini. Men li menm li konn sa l pral fè avè w paske l se Bondye w, pa vre? Li se Bondye w e l se mèt ou, l se tout bagay pou ou, ou p ap janm manke anyen paske l se Sovè w, pa vre? Ke Bondye beni w. E aswè a, atravè tèks ke nou gen devan nou ankò, ke w konnen deja, nan Ezekyèl chapitre 37, le vèsè premye rive nan vèsè 14, e nan katòzyèm vèsè a, e Lesenyè li menm l ape kontinye pale, e nan premye stwòf pati a, li di yon pawòl, li di, M ap met Lespri m sou ou, m ap mete Lespri m sou ou pou yon rezon byen detèmine, e paske gen kèk bagay ou manke, Mèt la di, M ap met Lespri m sou ou, nan vèsè 14 la, nan premye paragraf la, li di, M ap met Lespri m sou ou, m ap met Lespri m sou ou, aswè a, Se sa Mèt la di, l a met Lespri m sou ou. Lè n gade istwa pèp Izrayèl pa rapò depòtasyon pli ke 30 an, pli ke anviwon 70 an ke pèp sa a, li deyò, li nan lari, li dispèse, li ap bwè lòt dlo, l ap manje lòt manje, l ap fè tout lòt bagay, li gen lòt mantalite, lòt mès, lòt defo, lòt tanperaman. Ebyen, Lesenyè, lòske pou Dye kapab itilize pèp sa a, li gen anpil bagay pou l fè, anpil travay pou l fè. Lè l gade nan vale a, li di pèp la, gade pèp la sanble avèk yon zosman. Yon zosman nan plizyè sans, petèt yon zosman ke le pèp d'Israyèl sanble, li kapab nan mantalite l, nan defo ke l genyen, nan sa li akiltire, paske l vin akiltire. Tankou nou menm k ap viv Etazini, sandout gen anpil nan nou ki akiltire pou yon rezon pou yon lòt, paske jan n te konn viv ann Ayiti a, lè n tounen ann Ayiti, nou pa ka viv menm jan ankò, paske nou pa bwè menm dlo yo ankò, nou pa dòmi sou menm kabann yo ankò, nou pa kondwi menm machin yo ankò. Ou gen dwa lè pran ti lari a la talè w tounen w tande w ap touse, ou gen rim paske w gen lontan ou pèdi anbyans sa a, ebyen lè w tounen w oblije toujou gen yon ti dlo kouligann pou bwè, paske w pa ka menm bwè menm dlo kannal la ankò, paske w dezabitye avè l, ou pèdi l depi pli ke 20 tan, pli ke 25 an, ebyen sa vin fè ke gen moun ki ka wè w konprann ou frekan, men e pa fòt ou paske w akiltire. Gen kèk bagay w akiltire ladan l, li pa fè Bondye tò, men gen kèk bagay w akiltire ladan l, li fè Bondye tò. Men Lesenyè, li menm, nan gras li, nan favè pou le pèp, lòske li fè envantè, li fè evalyasyon, li wè eta pèp la, li di pèp la, m pa wè w sanble a lòt bagay, m wè w sanble a zosman deseche, pa gen lòt bagay m ka fè pou ou, se mete lavi nan ou ankò, m ap restore w, m ap repare w, menm jan n chante, sa cheni yo te manje, sa krikèt yo te gate, Mèt la di, m ap restore w, m ap ba w yon lòt vi ankò. Li deklare l ap mete nè sou pèp la, l ap mete yon lòt chè sou li, l ap ba l chè ankò, paske l tounen yon zosman, e ankò l ap met lespri l anndan l. E rezon ke l ap met Lespri l anndan l aswè a, nan kontèks ke m vle ale, se paske li bezwen pèp la gen yon lòt, nan, pandan peryòd depòtasyon an, pèp la gen yon lòt lespri, li viv yon lòt mantalite, li aji yon lòt fason, li reflechi yon lòt fason. Se sa k fè Mèt la di, M ap met Lespri nan ou, Lespri m ap met nan ou a, se pou w kapab reflechi yon lòt fason. Men atravè tèks sa a, nou akonpaye l avèk Lik chapit 3, le vèsè 8, ki di, Produit des fruits dignes de la repentance. E aswè a, sou-tit nou gen pou ou, se Vive la mentalité du royaume. Piske pèp sa a nan fason ke l ap viv, Dye wè li pa gen mantalite wayòm nan, li pa gen sans wayòm nan, li pa gen vi wayòm nan. Gen de jan w ap fonksyone, ou pa viv pou le royaume de Dieu, ou ap viv pou yon wayòm, m pa konn ki wayòm li ye, men aswè a Mèt la vle pou w viv pou le royaume de Dieu. Viv pou wayòm Bondye a, men ou bezwen gen yon mantalite du roi, du royaume. Konbyen moun ki avè m aswè a? Di tèt ou sa, m bezwen gen yon mantalite du roi, du royaume. M bezwen gen yon mantalite du roi, du royaume. Mantalite m bezwen genyen, se mantalite wayòm Bondye a. E an pasan, nou salye sèvitè nou, frè Ferrio Dolisca ki avèk nou aswè a. Sèvitè, Bondye beni w, Bondye beni w. Eskize m si m pa t salye w avan sa, m eskize m pou sa. Bondye beni w avèk tout madanm ou. Aswè a, ou bezwen viv la mentalité du royaume. Lè w ap viv la mentalité du royaume, ou pwodui des fruits dignes de la repentance. Ou pa viv menm jan ankò. Yon wayòm se kote wa abite. Yon wayòm se kote le Senyè abite. Gen plizyè wayòm, men wayòm ke n ap pale aswè a, se wayòm Bondye. Ou bezwen gen mantalite wayòm nan pou gen mantalite wayòm Bondye a, ou bezwen pwodui des fruits dignes de la repentance. La repentance nan lavi kwayan an se yon bagay ki enkontounab. Tout kretyen ki aksepte pou al nan syèl fò aksepte pou repanti. Youn nan bagay Dye fè, li pa dakò pou l pran pèp la jan l ye 6 kreyòl la, li di pèp la, m ap renouvle w, m ap chanje w, m ap soufle sou ou. Moun yo te panse w ye, ou te ye yè a, men jodi a ou pa menm moun nan ankò, m ap fè w sanble avèk yon lòt moun, m ap benyen w, m ap poudre w, m ap met pafen sou ou, lè yo wè w nan lari a, y ap wè w sanble avèk yon lòt moun, men pou m fè sa yo, se pa lòt fason m ka fè yo, se pa larepantans. Mèt la mande aswè a, ou menm k ap koute m atravè lèzond, ou menm k ap koute m ki chita devan televizyon w, a la radyo, ou menm ki devan Facebook ou aswè a, m ap mande w ki nan telefòn ou aswè a, k ap swiv legliz Nazareyen, m vin ankouraje w aswè a, ou bezwen viv mantalite du royaume. Pou w viv la mentalité du royaume, premye bagay ou bezwen fè, ou bezwen panse à la repentance. Dye di pèp la, m ap renouvle w, m ap restore w, men pa gen anyen Dye pral fè, lè l di l ap chanje, l ap soufle sou yo, l ap met nyè sou yo, sèke y ap repan, l ap fè yo repanti avèk kouraj li, avèk otorite l, paske se pèp li li ye, se byen prive l li ye, li pa ka kite l pèdi. Lè Bondye bezwen w, m ta renmen Bondye bezwen w, m ta renmen e pa ou k bezwen Bondye, m ta renmen se Bondye k bezwen w. Lè pye w panche, Mèt la rale w, lè tèt ou vire, li vire fas li, li gade w, epi pou l di son regard, sa faveur qui bannit les pleurs de mes yeux. Li di nou bezwen repanti. La repentance se yon bagay ki enkontounab pou kretyen an, li bezwen repanti, se yon etap nan lavi kretyen an ki endispansab. Ou pa ka fè levanjil san la repantans. Ou pa ka fè levanjil san chanjman. Ou pa ka fè levanjil san ou pa ne de nouveau. Ou pa ka fè levanjil konsa. E Bib la di nou bezwen repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Nan Matye chapitre 4 le vèsè 17, li di nou bezwen repanti nou, paske wayòm Bondye a pwòch. Piske Dye gen plan pou Izrayèl, li di pèp la ou bezwen repanti. E aswè a nou pa an. Izrayèl ankò. Zosman sa yo pase deja. Men aswè a, kilès ki zosman? Se mwen menm, se ou menm ki zosman aswè a, ki bezwen repanti. Tout lajounen, n ap panse a David, men nou pa janm panse ak Jozèf. Tout lajounen, n ap di wi, David te di, Je péché contre toi seul, et je fais ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence. Nou dakò pou n peche, n a repanti. Men m ap di w aswè a, plis ou viv nan peche, se plis ou ka yon kriminèl, paske depi yo bare w nan peche a, w ap pete koken. Pa gen pechadò pa sovaj. Pa gen pechadò pa sovaj. Pa gen adiltè k pa sovaj. Toutan li pa sovaj paske w poko kenbe l. Men jou w kenbe l, li gen pou l pouse zepon, li pouse kòn pou l di w, Kiyès ou ye pastè? Kiyès ou ye dyak? W ap vin pale avè m non. Paske w jwenn li, ou kenbe l. Depi moun tonbe nan peche w pa fè krim. Se pou rezon sa a, ou bezwen fè tout sa w kapab pou w rete lwen peche, pou w rete lwen tout bagay ki pa bon, paske w pa vle tonbe nan nenpòt ki bagay. David tonbe nan peche, sa koz lavi Iri gaspiye, piske l pa vle yo kenbe l, li pa vle pèp kenbe l, li pa vle pastè kenbe l, li pa vle monseyè kenbe l, li pa vle dyak kenbe l, li oblije fè yon plan pou l detwi lavi Iri. Men zye Bondye t ap gade. Di ènmi an konsa, syèl la pa vid, syèl la pa vid, je Bondye wè tout bagay. Min di w aswè a, je Bondye wè w. Ou bezwen gen mantalite di dezè, mantalite di wayòm, eskize. Sa se yon lòt mesaj. Ou bezwen gen mantalite di wayòm aswè a, paske w bezwen repanti, atitid ou, kè w bezwen chanje, ou bezwen gen yon kè ki sanble avèk Dye, ou bezwen gen yon kè ki enb, yon kè ki prè pou chanje, yon kè ki rejenere. E pa pou san rezon otè a chante nan 160 franse Chant d'espérance, li di humblement prosternés devant ta majesté, je veux un cœur nouveau, un cœur régénéré. Men aswè a, ou bezwen yon kè ki rejenere, ou bezwen yon kè ki restore, ou bezwen yon kè ki repanti, paske kè a gen twòp bagay ladan l, kè a gen twòp moun ladan l, kè a gen twòp chaj ladan l. Ou kenbe nan tèt ou, toutan 10 000 liv tè pa tonbe, entèl p ap janm sot sou lestoma w. M ap di w si w bezwen al nan syèl, gen moun fò w retire l nan lestoma w, gen moun fò w retire l sou kè w. Se poutèt sa mèt la di, ou sanble a yon zosman, paske w gen rankin twòp. Li di ou bezwen chanje, ou bezwen restore, ou bezwen repanti, ou bezwen gen yon repantans. Aswè a, la repentance salvatrice doit entraîner un changement d'attitude à l'égard de Jésus-Christ. La repentance salvatrice, gen repantans tanporè, gen moun ki padone w, on ti gras. Lè m pale de la repentance salvatrice, m pale yon repantans pou al nan syèl. Si jou a rakousi pou konn ki kote w pral pase letènite w. Gen moun ki padone w se pou moman sa, epi depi l wè w ankò, ledven an moute sou kè l. Gen moun ki padone w se toutan je l pa wè w, men depi l wè w ankò, epi l rayi w menm kote a ankò. Se sa k fè gen moun yo oblije kite legliz la paske l pa la pou chanje. Piske w te pale avè l, li pa t kontan, youn nan bagay pou l bliye w se zòn nan pou kite. M ap di w menm si w kite zòn nan, w toujou rayi m. Paske si w pa kwaze avè m nan Walmart, w ap kwaze avè m nan Publix. Si w pa kwaze avè m nan Publix, w ap kwaze avè m nan èpòt. Jou w kwaze avè m nan èpòt, ledven ap moute sou kè w ankò. E si Kris vini nan jou a, swa m pèdi oubyen ou pèdi. Se poutèt sa m ankouraje w, ou bezwen repanti pou lesyèl. Non pa repanti pou zòn, pa repanti pou katye, pa repanti pou legliz, pa repanti pou kominote, men repanti pou syèl. Paske latè se yon pla men li ye. Kèlkeswa kote w pase, ou pa wè m jodi, ou ka wè m demen. Piske w ka wè m demen, ou kite zòn nan w al New Jersey, sa k di w m p ap swiv ou? Sa k di w m pa pral nan vakans? Sa k di w m pa gen yon bagay k ap pran m, epi m ap pot tèt mwen lòt bò a? Epi lè m jwenn avè w, m al travay menm kote avè w. Lestomak pran w, kranp pran w, tansyon pran w. Ou pa bezwen tout bagay sa. Depi w chwazi Jezi, fò w chwazi repanti. Ou bezwen yon repantans salvatris. Yon repantans k ap mennen w nan syèl. Konbyen moun k ap padone mari l aswè a? Konbyen moun k ap padone madanm li aswè a? Konbyen moun k ap rekonsilye ak madanm li aswè a? Yon fi ka viv avè w pou 100 tan, men sa pa pou di l madanm ou pou sa. Li ka kite w menm nan kay la avè w. Lè moun renmen w se lè l gen kè pou ou. On nèg ka nan kay la avè w men l ènmi avè w. Menm lè w ap ou sou menm li avè l. Lè kè nou kontan nou rejwi. Men rejwi a, li chanèl. Li pa gen okenn bagay santimantal ladan l. Se tankou se nan yon dyòb li te antre, li te antre nan yon bòdèl, li fonksyone epi tou l peye kòb li, l soti. Legliz, m vin di w aswè a, m konprann madanm nan ka fè w tò, m konprann mesye a ka fè w tò, men lè a rive pou w padone, lè a rive pou w pa viv avè l anndan frijidè a. Chak moun gen lo pa l, chak moun gen sak pa l, chak, amèn, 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 chak moun gen lo pa l anndan frijidè a. Lè w antre kafe a, galon lèt sa pou mesye a, galon dlo sa pou madanm nan. Si m swaf, m pa ka bwè nan pa w la. Ji pa w la fini, e ji pa w ki fini, sa se ji pa m li ye. Manje a fèt, chak moun gen lo yo nan frijidè a. Nou bezwen repo! Sa m ap di a syèl la konnen l. Sa m ap di a syèl la konnen l. Nou bezwen repanti. Si n pa chanje pou n viv ansanm, bagay yo p ap ka mache. Mèt la di, nou bezwen repanti, nou bezwen fè yon chanjman de kè aswè a, yon repantans san rival. Piske Dye ap chache w, l ap chache w, li bezwen w. Paske gen yon jou pou jijman, gen yon jou Sovè a gen pou jije w. Ou bezwen chanje mantalite, chanje vi w, chanje konviksyon w. Konviksyon w bezwen chanje. Aswè a ou bezwen mete yon chanjman nan lavi w. Paske lè a rive pou gen mantalite di wa, di wayòm. Se ou ki se pasaje peleren sur la terre ou ye. Se pasaje ou ye. Wayòm ou pa isi, kay ou pa isi, kay ou se anwo li ye. Si kay ou anwo, se pasaje ou ye. Ou dwe gen lespri anwo. Ou dwe viv tankou anwo. Lè moun ap fè grav ji, lè moun ap fè zen yo, ou menm ou pa ladann, paske w se moun wayòm, ou se moun syèl, ou se yon sasèdòs wayal, ou se yon fanm akiz, ou se yon moun espesyal. Aswè a, ou bezwen aji antanke moun espesyal. Chanje lespri nou dwe kondwi nou nan yon konviksyon. Lè lespri w, Sentespri ap kondwi w pou l retire w nan bagay ki sal. Sentespri ap kondwi w pou l ba w yon konviksyon kont peche. Lè w gen mantalite di wayòm, ou rayi peche, ou pa tolere peche, ou pa dòmi kot peche. Ou bezwen chanje. Prèske tout moun te ka yon pechadò, men gen yon lè fò w chanje. Tout moun te ka nan vi, mennen vi liberal, men gon kafou w rive, se pou kanpe, ou gade kafou anwo, ou gade l anba, pou di kiyès m vle sanble. M sanble twòp moun nan vi m, m gen twòp papa, m gen twòp manman. Lè a rive pou m fè yon chwa, ou bezwen chwazi Jezi. Ou bezwen repanti. La repantans, li se yon bagay ki enkontounab pou kretyen an. Dezyèm bagay ou bezwen fè, la nouvèl nesans. Ou bezwen ne de nouvo. Nan Ezekyèl chapitre 11, le vèsè 19 et 20, Bib la di, Je leur donnerai un même cœur et je mettrai en vous un esprit nouveau. Rezon ke Lesenyè li di Izrayèl, M ap chanje w antanke zosman, m ap met lespri m sou ou, m ap met nè sou ou, m ap met souf sou ou, m ap met vyann sou ou. Se paske l bezwen nou mache nan menm lespri, pou n gen menm kè, pou n gen menm mantalite. Legliz la gen diferan mantalite. Aswè a nou bezwen sanble kretyen. Goumen pou chèk, goumen pou chèk, goumen ap diskite kiyès byen sa. Èske on moun ki gen mantalite di wayòm nan, legliz la pa prèt pou pyès moun nan. Se pou mèsenè l ap rete. Lè m fin monte, lè twonpèt la sone, moun vivan yo transfòme, e moun ki mouri yo monte, ou menm al rankontre Kris. Legliz la prete pou lè mèsenè. Kay la prete pou mèsenè. Moun vivan, goumen pou legliz, pa t ap goumen pou byen sou latè. Lè l fin monte, lajan labank yo, se pou mèsenè yo l ap prete wi, pastè. Mèsenè. Nèg ki t ap jwe bòlèt legliz yo, pran lajan yo, mwen m gentan monte, m gentan monte, paske tout sa k sou latè ap ret sou latè, peche ap rete avèk pechadò, men aswè a m vin di w, si w gen mantalite di wayòm, reyinyon konfli sa a, li dwe kòt. Mantalite di wayòm. Mantalite di wayòm. Yeah. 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 Si w konnen w pa pral nan syèl, goumen pou byen an. Si w konnen w pa pral nan syèl, goumen pou byen an. Ou mèt pran l. W al nan lanfè avè l. Paske lè twonpèt la sone, se poutèt sa li gen de pòt, pòt laj e pòt etwat. Pòt etwat la pa pran touris a malèt. Pòt etwat la pa pran touris a malèt. Depi w gen malèt nan men w, tann pòt laj la. Men touris san malèt, paske lè twonpèt la sone, li di m ap chanje yon kò kòriptib avèk yon kò enkòriptib pou m al rankontre Jezi dan lè, dan lèzè. Li pa pale m de soulye non. Li pa pale m ak yon kostim avè m. Li pa pale m kont an bank legliz la ak nan men m. Li pa pale papye legliz la ak nan men m. Li pa pale kay m ba madanm mwen ak nan men m. Si madanm mwen vle goumen pou kay la, mèt pran l. Men kite Jezi nan men m. Si w vle goumen pou legliz la, pran l. Kite Jezi nan men m. Ou vle goumen pou machin nan, pran l. Kite Jezi nan. Di zanmi w nan kite Jezi nan men w, kite Jezi nan men w, kite Jezi nan men w. Mari a vle pran kanè bank la, si l vle marye l, pa kite l touye w pou kanè bank la, paske Jezi di nan Aje 2 vèsè 8, L'or et l'argent est à moi, dit l'Éternel des armées, aucun banque au monde ne peut conquérir les richesses de Dieu. M pa di w sa pou al lonje kanè a ba li pou l al plase avè l non. Se pa sa m di non. Men pastè a ki ba w kanè a, ou sou latè toujou, ou bezwen soulye, ou bezwen. Tout ou ka pale avè l, ou pa lonje tout kòb la, pale avè l. Men si w al bezwen touye w pou li. Nou bezwen ne de nouvo. La nouvelle naissance, Mèt la di, je leur donnerai un même cœur. Li di Israël, m pral ba w menm kè. M pral mete an ou nan ou menm yon lespri nouvo. Lespri mètdam ou te genyen an ann Ejip la, lespri baral la, lespri fè nenpòt ti pwoblèm ou genyen, se ka ougan, se dyab ou rele a. M a mete yon lòt lespri anndan w. Lè w gen pwoblèm, se sou jenou w va rete. Lè w gen pwoblèm, se pa masonloj ou pral rele. Lè w gen pwoblèm, se pa kout poud ou pral monte. Paske lespri kout poud la, li lè pou l fini. Lespri la men monte a. Mesye, lè pou l fini. Li di, m ap ba w lòt lespri. Lè w gen pwoblèm, se priye w ap priye. Lè w gen pwoblèm, se chante w a chante. Moun ki mete yon konfyans nan Jezi ki san mezi. E pa sa, se sa w a chante lè pwoblèm yo grate, yo pike w, yo brile w. Olye w leve tèt ou, ou gade Ayiti, men w a gade Jezi. Paske David di lè bagay yo te mare nan men l, dans le psaume 121, li di, D'où me viendra le secours? Li gade syèl. Ènmi an konprann li pral di, Sekou a soti nan sous dlo a. Ènmi an panse David pral di, Sekou a soti nan forè a. Epi l gade David leve tèt li anlè, li di, Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Li sezi, li pa t atann sa. Epi mèt la kanpe, l di, Gade, m ap veye w lajounen kou nan nwit. Ou bezwen renouvle, ou bezwen renouvle. Li di l ap ba w kè nouvo, l ap ba w kè nouvo. J'ôterai de leur corps le cœur de pierre. L ap retire anndan w kè de pyè a, kè di a, kè koken an, kè rayisans la. W ap ban m lanmen, w ap manje m, w ap ban m lanmen, w ap fè m kriye, w ap ban m lanmen, w ap fè m soufri, w ap ban m lanmen, w ap fè m pase nwit je kale. Ayayay, manman, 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 manman! Alelouya! Kè de pyè sa a, kè di sa a, mèt la di Izrayèl, m ap retire l anndan w. Kè w di anpil. Depi w bwè san, fò kè w di. Depi w pèdi gras Bondye, se pou kè w di. Paske dyab, kè dyab di, kè dyab rèd, kè dyab mètdam. Li di, m ap retire kè di sa a, kè pyè sa a anndan w. M ap chanje kè sa a, epi m ap ba ou yon kè de chè. Kè de chè a, w ap gen konpasyon. W ap gen mizerikòd. W ap gen lanmou. W ap gen sajès. W ap gen imilite. W ap konprann moun. W ap konprann lè moun ap soufri. W ap konprann lè moun nan pa genyen. W ap konprann pastè w yo k ap dirije legliz la. Ou p ap vekse yo. Ou p ap joure yo. Ou p ap dezonore yo. Tout moun ki gen kè de chè, li konprann lè l di yon moun yon mo. Mo a tounen sou li, paske se te li menm li te di l kòman l t ap santi l. Lè l santi sa, li di, M p ap fè bagay konsa. Ya. Li di, M ap chanje kè a, m ap ba w yon kè de chè, yon kè ki gen lanmou, yon kè ki gen mizerikòd, yon kè ki gen sajès. E aswè a, li di ou bezwen ne de nouvo, ou bezwen ne de nouvo, afin qu'il suive mes ordonnances et qu'il observe et pratique mes lois, et ils seront mon peuple, je serai leur Dieu. Pou ka aprann òdonans yo, pou ka mache nan volonte Bondye. Se sa k fè l di nan Sòm 119, vèsè 73, Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé, donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Li di nan vèsè 11 la, Je scelle ta parole dans mon cœur pour que je ne pas péché contre toi. Men aswè a m vin di w legliz, ou bezwen ne de nouvo, ou bezwen chanje, ou bezwen transfòme, ou bezwen met yon lòt vi anndan w ankò. Paske jan w ap viv la, li pa bon. Ou bezwen fè l'œuvre du Saint-Esprit. Nan Jean chapitre 16 verset 8, il dit, il convaincra le monde en qui concerne le péché, la justice et le jugement. Ou bezwen viv nan l'œuvre du Saint-Esprit. W ap viv nan l'œuvre Èzili. W ap viv nan l'œuvre dyab rasyal. Ou bezwen viv nan l'œuvre du Saint-Esprit. Aswè a, frè m avèk sè m yo, ou bezwen viv nan moman sa pou sanble ak Jezi. Ou bezwen gen yon dimansyon anndan w. Ou bezwen gen yon dimansyon anndan w aswè a. Ou bezwen chanje, ou bezwen transfòme. Frè m ak sè m yo, retounen, retwouve lè wotè, chanje mantalite w, chanje vi w, chanje vwa w ap pran, wout w ap pran p ap mennen w a lavi, men wout w ap pran l ap mennen w nan lanfè, wout w ap pran l ap mennen w mal. Ou bezwen gen mantalite di wayòm. Legliz bezwen gen mantalite di wayòm. Ou bezwen viv tankou moun ki nan limyè. Ou bezwen viv tankou moun ki pa mache nan fènwa. Gade non, ou pa bezwen voye zye w gad frè w la. M konnen w konnen l deja. Syèl la konnen deja. Lè w kite legliz la, rele l nan telefòn. Rele misye nan telefòn. Rele madanm nan nan telefòn. Di sè m, èske ane sa a ou p ap chanje nan 40 sa a? Rele misye! Rele! Rele l nan telefòn. M pa bezwen di kiyès, si se dyak, si se kaptenn, m pa bezwen konn kiyès. Men rele nan telefòn, di frè, dimanch dènyè nou pral pran lasèn. Ou pa wè yon moun menm ou te ka mande padon menm? Men mande l padon anvan ou menm. Mande l padon anvan. Mande l padon anvan. Les choses, li di sa nan 2 Korentyen 5, 17, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Lè a rive pou n chanje, lè a rive pou n transfòme, pou n vin yon nouvèl kreyati, yon nouvèl kreyasyon. Nan lang grèk la, li pa di kreyati, men li di nou vin yon nouvèl kreyasyon, paske nou pa menm kreyasyon ankò. Lè n vin jwenn Kris, li chanje nou. Se poutèt sa l di pèp la, M ap chanje w, m ap ba w lòt lespri, m ap met nè sou ou, m ap chanje lespri w, m ap fè w vin yon lòt moun. Lè yo wè w, w ap sanble ak moun k ap sèvi Bondye. Ou bezwen gen mantalite di wayòm. Aswè a, frè m avèk sè m yo, ou bezwen gen menm panse nan Jezi Kris. Nan Filipyen, chapitre 2, vèsè 5, recevoir la mentalité de Jésus. Ayez en vous les pensées qui étaient en Jésus-Christ. Aswè a, Lese la nati de Dye penetre anndan w. Lese la nati de Dye antre anndan w. Lese la nati de Dye penetre w. Lese la nati de Dye anvayi w pou sanble Jezi. Frè m avèk sè m yo, lè a rive pou n gen mantalite di wayòm. M pa konnen kisa w ap deside fè, men m vle fè w konnen lanmò pa an vakans. M vle fè w konnen enfimite pa an vakans. M vle fè w konnen lanfè pa an vakans. M vle fè w konnen lanmò pa an vakans. Ou bezwen gen mantalite di wayòm. Ou bezwen chanje vi w. Ou bezwen transfòme vi w. Ou bezwen mennen yon lòt vi aswè a. Ou bezwen né de nouvo. Si cheni an ka repanti, li ka metamòfoze, ki pa lòm, men ou menm ki lòm ki fèt ak imaj Bondye, poukwa pa ou pa ka repanti? Pou repanti gen moun fò w separe zanmi avè l. Pou repanti gen moun fò w kite l. Pou repanti gen moun si w te konn rele l nan telefòn fò w pa rele l ankò. Pou re menm si te konn ba w manje, fè 3 jou san manje pou Kris pa pwoblèm. Piske se peche w ap kite, l ap voye kòbo yo nan mezon an. Piske se peche w ap kite, l ap voye kòbo yo nan mezon an. Piske se tripotay l ap bay do, l ap voye kòbo a nan mezon an. Si w wè kay la pa ka peye, pa konnen. Vin kot legliz la. Yo gen mantalite di wayòm. Lè m di vin kot legliz la, se pa vin bwote legliz la non. Ou ka pale a pastè a, li gon jan l ka fè. Lè w gen mantalite di wayòm, si w prete nan men legliz la, fò w remèt li wi. Ou tou mawon legliz la. Lè w gen mantalite di wayòm, legliz la se bank ou l ye. Vin pran, pot bay. Vin pran, remèt. Vin pran, remèt. E w ap toujou jwenn. Lè w gen mantalite di wayòm, ou pa fè vòl. Lè w gen mantalite di wayòm, lè w prete afè moun, fò w sonje remèt. Lè w gen mantalite di wayòm, lè yon moun te sove w, fò w sonje l te sove w, fò w sonje tou pou w pote l tounen. Se yon manje yo te ba w nan plat la, kit li te plastik, kit li te fayans, pote l tounen. Pote l tounen. Pote l tounen. Ou moute machin moun nan, ou wè yon kòb tonbe nan machin nan. E nan lakou moun nan w ye, ou wè yon kòb tonbe. Ou pran l ou fouye nan pòch ou, ou pran pòz ou pa t wè l. Yo mande w si w te wè l, ou di w pa t wè l. Ou pa gen mantalite di wayòm. Lè w gen mantalite di wayòm, grenn vè moun yo, grenn sèvyèt moun yo nan otèl la, kite l kote w jwenn li an, grenn kiyè moun yo, kite l kote w jwenn li an, paske w gen mantalite di wayòm. Ou jwenn yon kòb nan chanm nan, yo pa kite l pou ou, kite kòb moun yo la, paske kòb la pa pou ou. Lè yo revoke kretyen pou vòl, se yon gwo zafè wi pou levanjil. Men min di w aswè a, remèt sa k pa t pou ou yo, paske Zache remèt sa k pa t pou li yo, li vin gen mantalite di wayòm, li di m pa ka viv menm jan. Li pa tann Jezi Kris poze l kesyon, li reponn kesyon an, li di mèt si m te fè yon bagay mal, m ap remèt 4 fwa lavale. E aswè a, yon moun ki gen mantalite di wayòm bezwen chanje. Te gen yon nonm ki te konn vòlè ze poul. Misye toujou ap vòlè ze poul vwazin nan. On lè misye rive Pòtoprens, li tande yon levanjil k ap preche, la mentalité du royaume, sispann vòlè ze. Misye gade bò goch la, li wè pa gen moun ki konnen l. Li gade bò dwat, li wè pa gen moun ki konnen l. Li leve tèt li, pa wè pyès moun ki konnen l. Men pastè a di, Frè m, sispann vòlè ze! Sispann vòlè ze! Lè a rive pou sispann vòlè ze! Lè a rive pou repanti, kite poul moun yo anpè! Misye gade anwo, l gade anba, li pa wè pyès moun ki konnen l. Li di, Sa se avè m y ap pale. Aswè a di tèt ou se avè w y ap pale. Aswè a di tèt ou se avè w y ap pale. Lè misye rive lakay li, nich poul la te nan do kay la. Misye rele vwazin nan, li di, Vin retire poul ou a la, tande. Vin retire poul ou a la, pa kite l ponn la ankò. Vwazin nan, sa k pase? Li di, M pa bezwen di w sa k pase. Retire poul ou a la. Misye di, Retire poul la la. E vwazin nan retire poul la. E depi lè sa a, misye sispann vòlè ze, sispann manje ze, sispann gaspiye byen Bondye, sispann viv byen Bondye, sispann manje legliz la, sispann kritike legliz la, sispann manje lidè yo, sispann fè yo soufri. Lè a rive pou transfòme, pou chanje vi w. Lè a rive pou sanble Jezi. sang de Jésus, se kle sou kè w. Parce que vous ne savez pas ni l'heure ni jour que Christ a fait son apparition. Que Dieu vous bénisse. Aswè a abondamment.